Bonswa tout moun. Jodi a se yon plezi, kè kontan pou kapab retwouve m devan kamera pou n pote pou ou emisyon ke w renmen anpil la. Emisyon sa li rele Sa w dwe konnen. Emisyon Sa w dwe konnen li pase sou chanèl YouTube Revelasyon Pwodiksyon, paj Facebook Revelasyon Pwodiksyon epi kont TikTok Revelasyon Pwodiksyon. Emisyon sa li pase tou lè vandredi 7 è nan aswè. Jan ke m toujou renmen di l, e fò m fè rapèl la pou m redi l ankò. Se premye emisyon ki fèt televize nan komin Lestè. Se mwen menm Robenson Suffra ki anime l, se Revelasyon Pwodiksyon ki premye fè l. Menm jan, se mwen menm Robenson Suffra ki se premye moun tou ki fè kesyon spòt isi, nan radyo, kesyon pou bay biznis. Sa m panse kanmenm fòk nou fè yon rapèl pou timoun k ap vini yo, pou yo konnen, e di, atansyon, te gen yon pyonye, te gen yon moun ki te lanse l. Jodi an, m ka pa la, yon lòt moun k ap la. Men, jodi a nou pa vini pou nou fè tout ti rale sa yo. Men lesansyèl, nou gen avèk nou yon atis. E, il fut un temps, se te nèg ki t ap chante, majorite pwogram pou te fè l pou l te reyisi, fò te gen atis lan ladan l. Men petèt ki vin pran yon lòt liy, men ki toujou gen don an, ki toujou gen menm enspirasyon lakay li. Jodi a m pase lakay li, m nan lakou anba lanyen lakay li menm. Yo di yo pa prezante gran. M pral bay leson pou misye prezante l. E pou m fè moun yo viv talan sa a. E jounen jodi a ki patisipe nan yon konkou. M panse kanmenm ki bezwen sipò tout pitit Lestè. Bon m pa di tout pitit Lestè, bon m di l ki bezwen sipò tout Ayisyen ki renmen anbyans, ki renmen vibe, ki renmen bèl mo, ki renmen bèl rim. Se yonn nan rezon ki koz mwen nan kay la. Sa k ap fèt brother? Anfòm zanmi m. Robenson Sulfroy, se yon plèzi fanmi m. Ou yo di yo pa prezante gran menm. Yo kòman ou rele brother? Ok fanmi. Bon mwen se Pierre Saint Silverson epi ki gen non atis li Papa Dread ki se pitit Lestè e ki fèt Lestè e ki abite Lestè e ki kontinye ap viv Lestè. Dakò, bon bagay. E ou patisipe nan konkou Soji Express la. Kòman ou fè okouran de aktivite sa? Ok. E mwen patisipe nan konkou a. Mwayen ki te fè mwen okouran se pandan mwen sou rezo sosyo epi m ap divèti tèt mwen pandan mwen sou Facebook mwen wè yo lanse konkou a. Yon konkou freestyle. Yon konkou freestyle. Mwen di waw! Men sa fè 2 tan ke m pa freestyle. Ok. Apa de karyè freestyle mwen ke mwen te vin boukle depi prèske dan lèzane 2012 a 2013. Anpil tan, anpil tan. Mwen te vin boukle l. Epi lè mwen wè konkou freestyle la mwen di Oh, sa fè cho o kè. Epi mwen di, mwen, an m bay tèt mwen pou m patisipe. Ok. Mwen fin pran desizyon pou m patisipe, epi mwen wè tout pwosesis pou kapab enskri. Enskri, ok. Mwen arive enskri. Lè mwen fin enskri, kounye a, pou mwen fè freestyle mwen an, se te yon bagay ki te parèt ankò difisil pou mwen. Ok. Paske gen yon nonb de tan ke w pa pratike. Egzakteman. Mwen vin pèdi vibe ke m ta sipoze genyen. Men sa pa t pran anpil tan. Lè se don ki anndan w, rapidman pou mwen te arive retwouve chan leksikal mwen byen fasil pou m te jwenn mo yo, pou m te arive patisipe. Ok. E nan pwosesis lan, e kisa moun yo genyen pou yo bay kòm prim, oubyen konbyen moun, èske m pa konnen si moun ki òganize konpetisyon an gentan devwale kantite de moun ki patisipe ladan l, kòman l ye, m pa konnen. Ok. E deja genyen 41 patisipan. Ok. E yo pran patisipan yo pa zòn. Men chans pou mwen, mwen se inik moun Lestè ki patisipe. Ok. E pou nou te kapab rive patisipe, pwosesis lan li te vrèman senp. Yo te mete yon nimewo telefòn nan piblikasyon yo te fè sou Facebook lan. Epi ou ale sou nimewo telefòn sa, yo gen yon WhatsApp sou li, epi ou di ou vle patisipe. Lè w di ou vle patisipe, yo di ou fòk kòm prensip bazik, prensip de baz yo, fòk ou fè yon videyo freestyle ki gen dire yon grenn minit. Ok. E premyèman, ou pa sipoze denigre fi. Dezyèmman, ou pa sipoze pale de politik. Twazyèmman, ou pa sipoze di pwopo ki. Sa vle di de pwopo endesan. Endesan sou advèsè, sou lòt moun ki anfas ou. Ok, bon bagay. Ok. E jounen jodi a, ou rive nan faz ke ou ye a la. M panse kanmenm ou bezwen yon gwo sipò. Men nan sipò yo, mwen menm m gen 2, m gen yonn nan kesyon m pral poze w ki ekstrèmeman enpòtan pou mwen. Ki etap, kòman moun yo ap swiv pwosesis lan pou yo vote w? Paske se yon bagay ki fèt sou rezo sosyal yo, pa gen moun k ap deplase k pral gade w, m ta di konsa, an full band oubyen an gran piblik. Lè sa yo men kanmenm gon mwayen yo ta di moun nan bay kòm vòt. Paske m wè pwosesis vòt yo se sou rezo sosyal yo l fèt, yo gon etap. Eksplike moun yo kòman moun nan ka rale telefòn li epi l di l pral vote Silvèsonn. Paske m konnen tou gen yon nimewo yo bay. Ok. Mèsi pou kesyon an. Meyè fason pou moun kapab rive vote m, Ke li se pitit Lestè, ke li se pitit nan yon lòt komin, depi li se Ayisyen, jan w te di l talè a. Depi moun nan konn bon bagay. Li konn bon bagay, li renmen freestyle ki gen jeu de mots ki serye ladan l. Meyè fason li kapab vote m, li senp. Moun nan prale sou Facebook. Epi li prale nan ba de rechèch. Pandan li nan ba de rechèch, l ap ekri Sojexpress. Lè li ekri Sojexpress, l ap klike sou li. Twazyèm etap la, lè fin klike sou li, l ap wè plizyè videyo. L ap wè videyo pa m nan ki make Pierre Saint Sylverson Lester, ki gen yon nimewo dyèz 325. Pou li arive vote, l ap like videyo a. Nan bar de kòmantè a, espas kòmantè a, l ap ekri dyèz 325. Epi pou vòt la ka valide, l ap swiv paj Sojexpress la. M panse imedyatman, chak grenn moun arive fè sa, se yon vòt ke m ap benefisye. E mwen espere ke yo kontinye fè l, kòm mwen genyen etap yo deja ki pibliye sou rezo a, e y ap jwenn li nan Revelasyon Pwodiksyon atravè emisyon pa w la, Robinson Suffra. E mwen konte sou chak grenn moun ki pral tande emisyon sa e k ap pwofite ale vote m. Paske vòt yo gen yon dire. Ah, ok, trè byen, se sou sa m t ap vini. Trè byen. E se sou dire vòt la. Kounye a, e ki lè moun yo ap sispann? Sa vle di si moun nan, m ap pale de emisyon ki ap pibliye vandredi, sa vle di demen vandredi an, nan 7 è di swa, e sa moun nan pral gen aksè l tande emisyon, l gade emisyon, epi l al swiv pwosesis yo. Men gon moun tou, se aprè vandredi. Ok. Sa vle di ke ki lè vòt yo y ap tèmine? Ok. E vòt yo ap tèmine, erezman moun yo ap gen chans gentan gade l. Egzakteman, y ap gentan gade l e vote. Vòt yo ap tèmine mèkredi k ap 21. Ok. Apati de mèkredi 21 nan minwi, p ap gen aksè pou vòt ankò sou Facebook. Enben, m ap di avèk piblik lan, moun k ap gade, moun k ap tande m, sèl sèvis, m toujou di nou sa, ou wè gon epòk m te konn fè emisyon, m ap mande mezanmi pataje, renmen paj mwen an, kòmante l, m p ap mande l. Ou konn ki rezon? N ap eseye sèlman fè sa ke kè nou mande nou. Si nou remake ke emisyon an rive sou nou, nou renmen travay ki ap fèt lan, otomatikman n ap wè nesesite pou n kòmante, pou n abòne avèk paj Revelasyon Pwodiksyon yo. Mwen m klè sou li, m kanpe sou li. E mèsi tou avèk chak grenn moun ki sipòte m, ki kwè nan mwen, ki kwè nan kapasite m, nan valè m. E depi nan kòmansman, depi janvye, jis jounen jodi a ke m kanpe fèm, m panse se pa yon bagay ki fasil. Men n ap toujou pote bon rezilta, n ap toujou pote pi meyè kalite imaj pou ou, n ap toujou pote bèl son lakay ou, e nou pral fouye anba tè tout enfòmasyon ki gen rapò avèk, m pa bezwen konn kisa l ye, men depi se Lestè, pitit Lestè, nou pral detere l pou nou mete l deyò. Nou prale sou paj, jan ke Silvèsonn di an, pou nou vote Silvèsonn Pierre Saint. M panse kanmenm se pi gwo kado ke w ka fè yon pitit Lestè, ou ka bay yon pitit Lestè. Se pi gwo jès ke w ka fè avèk yon pitit Lestè. Se vre ke m konnen anpil nan nou, nou jalou. Men jèn nan, m panse kanmenm li nan batay, se tout Lestè nèt ki nan batay. Al vote, kòmante, pataje, epi m panse kanmenm rezilta la ap retounen Lestè. E m pwomèt nou, twofe a oubyen sa y ap bay kòm tit lan, m panse se sou premye medya nou pral wè, se Revelasyon Pwodiksyon k ap vin ban n detay kòman Silvèsonn pote twofe a. E se yon anbyans l ap ye, n ap prepare pou n fè anbyans. N ap remake m nan yon koulè lokal e m bay tèt mwen emisyon sa pou m pa pran pyès imaj nan kesyon estidyo, amwenske si m pa gen yon emisyon ki yon jan plis kwense. E m kòmanse l, si n ap remake, ale sou paj yo, n ap remake tout emisyon m yo kòman m fè yo. Silvèsonn, m pa konnen si gen yon mesaj, si gen yon bagay ke w bezwen avanse, se kisa, kisa l ta dwe ye? Ok. Bon, mesaj pa m nan, mesaj pa m nan, se ke, jan mwen sot di l talè a, kontinye, kontinye sipòte pitit Lestè ki nan kèlkeswa aktivite kote l ap bezwen sipò tout moun Lestè e kote l ap bezwen sipò tout Ayisyen. E mwen se inik moun Lestè ki nan konkou a, m ap mande nou pou nou ale sipòte m. Sipòte m, jan mwen te di l talè a, se like videyo a, k ap make Pierre Saint Silverson Lester, epi nan bar de kòmantè a, n ap ekri dyèz 325, pou vòt la valide, n ap abòne avèk paj Sojexpress la. Mwen panse se meyè fason n ap ka ban mwen sipò pa nou, e mwen deja konte sou nou, kòm nou deja kòmanse ap fè l e kontinye fè l. Se yon bagay k ap fè kè mwen vrèman kontan, lè mwen wè se mwen ki arive pote tit chanpyon an pou Lestè e pou fyète mwen tou. M panse kanmenm chanpyon e Silvèsonn l ap yon tit anplis pou Lestè, l ap yon tit pou Robinson Sufra, l ap yon tit pou tout pitit Lestè, swa w aletranje, swa w an Ayiti, pa gen yonn nan nou ki p ap fyè de tit lan. M panse kanmenm sèl mwayen nou ka sipòte, jan ke Silvèsonn di a, al swiv pwosesis yo. N ap di mèsi avèk Silvèsonn Pierre Saint paske l te mete nou disponib pou nou, pou l te reponn kesyon yo. M panse se pa dènye fwa n ap fin pale avè l. Mèsi avèk chak grenn moun ki te sipòte. Mèt Robinson Orélus, Mesye Brutus Robinson, Près Lakay, Radyo Tele Koneksyon, PDG Frisnel Orival, Wisnel, n ap pale de Junior Mawozo. E mèsi avèk chak grenn jèn fanm, jèn gason, m pa gen dwa bliye madam Henriette Desinor ki toujou kwè nan mwen, toujou ap rele m pou fè m santi ke travay ke m ap fè a yon travay ki pa gen pri e ke m pa dwe dekouraje. Mèt Moyak Solon, epi genyen Doktè Patrick Louissaint ki toujou ap rele m nan telefòn, ekri m pou ap eseye mete de lwil sou dife m dè chak fwa ke m vle dekouraje, ki fè m konprann tou. M pa gen dwa bliye tou enjenyè Fekier Jean. Moun sa yo, e se yo menm ki pèmèt ke si m ka rete la m anvi, m panse kanmenm yo kontribye nan sa. E mèt Donis Alexandre ki twouve l Lafrans, dèfwa k ap di, a Souframen, atansyon emisyon an bèl, eseye aranje ti imaj sa, imaj yo tèl bagay. Yo, dèfwa, yo toujou ban m yon enèji anplis pou m kapab eseye avanse. Mèsi a tout pitit Lestè, mèsi avèk chak grenn moun kèlkeswa kote w ye a. M konnen ki kwè nan mwen, ki konn valè m, ki konn kapasite m e k ap swiv mwen. Non sèlman w ap swiv paj Revelasyon Pwodiksyon yo, m di YouTube, m di Facebook e m di TikTok. Mache dèyè nou, kòmante, epi abòne, swiv nou nòmalman. M panse kanmenm se yon efò anplis ou pèmèt ke nou fè. Men pa bliye, pi gwo kado nou pral bay avèk Silverson la, al vote l nan konkou Soji Express la, konkou freestyle. Non pa m se Robinson Suffra, se mwen menm ki prezante emisyon sa. Li pase sou chanèl YouTube, Revelasyon Pwodiksyon, paj Facebook, Revelasyon Pwodiksyon, chanèl TikTok, Revelasyon Pwodiksyon, 7 è nan aswè. Tchaw, sa k ap fèt? Tchaw. Yeah, brother, man. Mèsi, fanmi.